dwe fè, li ap toujou fè, wi. San mwen. Pa gen kal, enfimri ki fè sa, wi. Bon, e m espere ke ou te pase yon bon jounen, e answit, èske ou manje tou? Wi, m fè sa, e ou menm? M fè sa wi, men, ou konnen, detanzantan m still toujou ap panse ansanm avè w. Ok, apre sa, kòman manmi w ye, sista w? Bon, yo anfòm wi, gras a Dye. E manmi pa w avèk sista w? Yo anfòm wi. Bon, e ou konn youn nan rezon k fè mwen fè w vin kote m jodi an la? Non. Ok. Baby, m vin reyalize kèt yon moun tankou w, m ta sipoze sakrifye vi m pou m still toujou ret bò kote w e fè de sakrifis pou sa w fè pou mwen. M ap imajine m, si m pa t gen w nan lavi m lè konsa m te still toujou ap peri nan prizon. Kèt. M pa wè kòman m te ka remèsye w. Men pou sa w fè pou mwen, kèt. Dèfwa m ap mande Bondye poukisa li pa ouvri yon pòt pou mwen kòmsi pou m pwouve w sa w te fè a w pa t fè l an ven. M ap pwofite di w mèsi pou sa w fè pou mwen. M pa konnen pi devan kòman m kapab, mwen menm m kapab ranbouse w sa w fè a, men kanmenm m panse yon jou m ap fè w plezi. Ebyen, li pa yon pwoblèm non cheri, so se paske m renmen w ki fè m ka fè nenpòt sakrifis. Ou pa t menm bezwen remèsye m pou sa. Okontrè, si te gen yon bagay pou te remèsye m, m panse ke se lanmou pou ta remèsye. Paske se lanmou ki koz ou te sòti nan prizon. Bon, ok, m tande w, m konprann. M gen yon kesyon pou ou wi. Kesyon pa m pou ou, m te konn wè bouch ou woz oparavan, kijan l fè vin mov? K ap gide travay lan. Imajine w menm m aprann kòmsi bòdè a menm yo lage misye youn. Donk sa m Ki bòdè? Se a felisite. Bon, bòdè m t ap pale m te di pou w te fè lage misye a. Ah ok ok. Non, e mwen t fè, mwen t jere sa wi papa. Ok, men apre sa menm youn nan bagay m vin aprann, m aprann ke gen lapolis ki fè afwontman la avèk yon gwoup banditis. Li renmen li patnè yo toujou nan zam sou li a menm. Bòdè te lage avan la. Wi, misye yo te lage a. E bò gwoup sa ye. Youn nan bagay ki ka rive gwoup moun sa yo menm, sa nou rele polisye sa yo menm. Imajine nou, nou gen telefòn nèg la, nou gentan gen foto nèg la. E nèg sa yo patnè, e nèg ki bat kò yo, ou ka wè, ou ka wè tout nèt nan foto a kòmsi y ap fè bagay, ap fè jès, ap fè vakam jan moun yo di l la. Pito ke menn polisye sa yo te mete tèt yo an plas menn yo te fè analiz pwoblèm nan pou yo wè kòman yo ka antre nan afwontman an. Se menm moun k ap voye yo nan afwontman an, li gen dwa mal voye yo. Imajine w, nou fin arete yon moun, moun nan gentan wè vizaj nou e moun sa vin lage, swadizan li se yon chèf banditis. Sa w vle di m pa la? Yon moun konsa. Bon, sa w di a se yon reyalite papa. Men anfèt menn e polis yo menm kòmsi ki pou bay yon lòt taktik wi. Gen lòt estrateji. Wi, evidaman. Monchè, ban m di w, nan bagay ki vin rive la, men kijan bagay la ye. Imajine w menm, pou nèg la te nan prizon vrèman, l lage konsa. Ok, nou pa konn kiyès ki lage. Ou wè sa m ap di w la wi. Men l se yon polisye. Yon polisye se yon kat make. Se yon òm ki legal pou l pote yon zam. E ki zam sa se pou sekirite tèt li e yon popilasyon. Men yon moun ki gentan konsa, ki se yon banditis menm. Si moun sa gentan make figi w baz, pandan ke ou menm ou gentan nan lari oubyen nan sikilasyon ou penenpòt sa w ap fè a nan sistèm polis, lapolis lan, moun sa plis ka vide w atè ke l vide w atè. Sa ki vin genyen tou frè, e paske direktè lapolis la menm, yo gen anpil fay. Nan sans sa papa, si nèg yo pa veye pwòp tèt yo, y ap viktim. Yo k ap viktim. Konn sa nèg yo vle wè tou? Ap vide yo atè tou. Se nèg sa yo, lapolis sa yo k ap mache dèyè gwoup gang yo konsa, san pwoteksyon frè. Yo vin pè. Paske men e sèl ti djòb sa yo gen kòmsi pou ba yo manje, bwè. Yo pè pou yo pa revoke yo. Se youn nan pi, se yon djòb ki te ka gen yon, sa nou rele pi gwo onètete an. Poukisa? Paske l ap desèvi yon popilasyon, penenpòt sa w te ye nan sektè l ap desèvi w. Pa gen pwoblèm, jan di a m ap eseye fè yon dyalòg avè w. Epi m felisite w tou menm, toujou kontinye fè travay la avèk onètete menm. Ok, pa gen pwoblèm. M ap vire. Bon, pa gen pwoblèm, m ap vire, m ap vire. Mare sa m di w la. M panse ke nou wè kijan travay la ye. E m pral fè tout efò ki posib bò kote pa m. N ap mande ranfò paske pou travay la ka vin pi mye pou nou menm. Wè sa, nèg ke n te arete yo, se menm menm ankò ke nou wè ki nan, alò ki toujou nan menm domèn nan. M panse ke nou menm nou gen pou nou fè devwa pa nou, malgre nou wè ke nou menm antanke lajistis n ap trese epi gon lòt bò k ap detrese. Paske ke nou chak ki la nou sipoze pran travay la a kè pou nou wè ke kijan ke nou menm nou kapab arive met men nan pat kasav nèg sa yo. E yo vin ogmante tou. E nou menm, dè ke yo ogmante, nou menm nou sipoze ogmante pou nou kapab fè travay la pi mye. M pa konnen nou menm kisa ke nou panse. M ta renmen jwenn yon avi bò kote pa nou. Paske m konn travay la se de konsè ki dwe fèt, li pa ka fèt pou kò m. Avi pa nou trè enpòtan. Wi kòmandan Jimmy, avi ou bay lan li bon, men nèg sa yo, èske w panse ke nou ka al arete yo kounye a pou te bay lajistis? Tandi ke nou te arete yo deja. Sa w di a, li trè enpòtan. E m panse ke nou menm antanke lapolis, nou sèmante pou nou desèvi popilasyon an. Toutozan ke nou kab arete yo, e n ap mennen ankèt pi apwofondi pou nou wè ke marenn ek parenn sa yo ke yo genyen an, pou nou wè ke si nou ka trennen yo devan lajistis tou. Èske ou panse sa menm si an osi fasil pou ke de marenn ak parenn nou pa gen? Èske ou panse sa ap fasil pou nou arete yo? Deja ke nou pote zam nan men nou, n ap arete epi y ap lage, m pa wè sa ap fasil non mwen. Wi, sa w di a li se yon bèl kesyon, men devwa ke nou gen pou nou fè, se nou sipoze mete aksyon piblik an mouvman kont tout gwoup sa yo. M panse ke avèk ankèt ke n ap mennen, n ap arive dekouvri yo. Paske dè ke nou arete yo, n ap entèwoje yo pou nou konnen, n ap jwenn kèlke ladan yo kanmenm. Depi ke nou jwenn yon tras, n ap arive abouti avèk sa ke nou bezwen. Men kòmandan Jimmy, pa bliye, nou arete yo, yo lage e n pa konn kòman yo fè lage. Ebyen se sa ke m di w wi. M ap di w sa ankò, n ap jis mete aksyon piblik an mouvman kont yo. Dè ke n fè sa, m panse ke dè ke nou arete yo yon pwochèn fwa, m panse ke n ap ka jwenn plis enfòmasyon ke nou bezwen. Èske w pa panse chèf bandi sa ke nou t arete an, ou pa konn si l ap sove nou? Ou pa panse sa? Wi, nou menm tou, m di nou sa ankò yon fwa, lapolis avèk bandi pa janm zanmi, se de ènmi ke yo ye. M di nou sa ankò, nou menm nan lari a nou sipoze trè pridan. Kòmandan, èske w panse se nan tout pozisyon n ap ka arete bandi? Sa w di a, m panse ke nou chak ki la, nou pran de fòmasyon, e n ap konn kijan ke pou nou aji. M pa vle ke se mwen ki pou di nou kijan pou nou aji, m panse ke nou chak ki la, nou ka fè travay la mye ke posib. Ki de pozisyon ou kwaze bandi a, se tire l ye wi. Bon, m panse ke sa w di a, li ase gran. Si tout fwa ke chak fwa ke nou arete yo, yo lage, nou pa ka jwenn sous la, nou pral pase a yon plan B ki se zone tolerans. Pa bliye ke m te kriye deja, m pap vin bay bandi dezyèm semèn. Sa w di a kòmandan Kassoumi bon. E m pa swete nou youn kriye ankò. Se pou sa ke bandi pa kab fè nou kriye, paske se nou k la pou nou mete lapè nan peyi a. E pa nou k ap kriye non, se tèt nou y ap pran kounye a. Sa k pral kriye pou nou kounye a? Ok kòmandan, m panse ke nou chak ki la, n ap itilize yon estrateji ki trè diskrè pou nou ka fè travay la mye ke posib. Paske bandi yo, si ke prizon twò piti pou yo, paske se nan simityè ke yo te ye. E kounye a w ap pale. Bon, antouka m la kanmenm. Ebyen ok kòmandan Kassoumi. E kounye a vin voye post. M ale tou wi kòmandan Jimmy. Ebyen bon travay. Mèsi pou pawòl sa a, se m te bezwen l anpil. Dakò. Jan m te di nou an mesye. Wi. Misye ap voye nèg vin dèyè kòb la nan men nou. Men konbyen nèg konsa l ap voye bòs sa? Bon m pa konnen, misye pa la. Ou pa konnen? M pa konnen, misye ka voye yon grenn nèg, oubyen de nèg tou menm. Vini mesye, premyèman, nou p ap ba yo kòb la, e dezyèmman n ap tou mete yo la. Non, bòs sa, fò w ka di nou konbyen nèg konsa ap voye. Nou ka fè yon grenn nèg menm, sa m di nou menm. Nou ka fè yon grenn nèg. Non, si se yon grenn nèg, sa e ti manje pa nou li ye. N ap tou mete l la, e sa m di nou, n ap yo epi nou lage pye nou. Mwen, mafya m ye papa, m pa fè gang parèy mwen konfyans non baz. E mafya m ye frè m. W ap di yon sèl nèg a, men w pa konn se pa li yo voye devan. Paske mwen menm baz m pap vin dakò m vin mouri la menm pou lapatri baz. Paske mwen menm m fin pran kòb la m pran l nèt kolonn. Tande, n ap antere yo la. Wi bòs, w fin pale wi. Aranje nou. N ap fè yon fason de kote yo parèt la pou n pran yo. Bagay konsa li konsa. Li te sipoze lè nèg ap vini yo, kòm yon sèl nèg y ap voye, lè l ap vini youn nan nou t al dèyè l. Nou mèt pran pòz yo. Mwen baz, bat bann yo mwen, m pa janm fè gang parèy mwen konfyans baz. Yon sèl nèg. Bagay konsa li ye frè. Fon bak, fon bak, fon bak. Yo, kot lajan zewo a? Ki lajan zewo sa? Zewo fè zewo! Fèmen dan w menm, m p ap pale avè w. Ou gen bagay ki sa w pale la? Yo. Sa di w la e sa? Ay di, ou pran zewo pou kaka? Bon si w vle m ka fè w tounen zewo tou. E ri m ri nou mesye. Ou pran zewo pou kaka? Pa vre? Zewo fè zewo. Bon se kaka ou gon mo a di pou kòb lan. Zewo fè zewo frè. Ki mo li pral di w la?